Salut tout zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m pote yon videyo pou nou pou m moutre nou yon bagay ke nou potko janm konn sou WhatsApp. Avan menm moutre nou fè sa n ap fè a, ban m al sou WhatsApp pou m ka ban nou yon ti gou de sa m ap pale nou an. Bon, m monte sou WhatsApp mwen an. Lè m rive sou WhatsApp, m ap fè rechèch yon zanmi m. Lè m fin fè rechèch zanmi m nan, epi m ap just antre nan klavye an, m pa gen tan pou m ekri l, m ap just peze 2 chif. M peze 10. Ann swiv avè m. Lè m fin peze 10, epi m wè yon tèks moute. Bro, kòman sa ye? Ann aprè, m ap peze 2 chif ankò. Paske se pa sèlman mesaj sa m ap ekri l. M ekri 20. Epi w ap wè kòman w ap bouje baz. Tèks lan moute. W ap twouve sa enposib? Non, li pa enposib. Se mwen ki aktive l. Si toutfwa ou ta renmen konn kòman sa ye, gade tout videyo a nèt. Pa sote l. Epi, just ban m yon like, abòne a chanèl la si ou potko fè sa. E si toutfwa ou te gentan fè sa, reverifye ankò si ou toujou abòne. Si toutfwa ou pa abòne, reabòne ankò pou mwen, silvouplè. Epi pa bliye pataje videyo sa aprè lè w fin gade l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Epi kite yon ti kòmantè mwen pou di m si w renmen travay la. Ok. Si toutfwa w ta renmen fè sa m ap fè a la, w ap okipe, ou pa gen anpil tan, epi ou pa gen tan pou ekri anpil mesaj, ou just ou ka toujou aktive mesaj yo tou, ou tou kite mesaj yo tou ekri sou telefòn ou. Nenpòt lè moun ekri w, a peze yon chif, epi ba w mesaj la ale. Epi san pèdi tan, ann al jwenn aplikasyon sa avè m. W ap just al sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, epi w ap fè rechèch, Typing Hero. Typing Hero mennen. Li moute. Lè l moute, w ap jwenn li anlè a la. Epi lè l fin moute, w ap enstale l. Kòm mwen m te deja enstale l, m ap just antre sou ouvri. Lè w fin enstale l, w ap antre sou ouvri. Lè w rive sou ouvri, w ap jwenn yon ti sin plis. Epi w ap just klike sou li. Lè w fin klike, epi anlè a, w ap mete chif lan. Ok, bon, m mete 30. Epi anba, m desann nan tèks. M ka ekri nenpòt tèks m vle. M pral ekri, bonjou. Kòman w ye? Lè m fin ekri tèks mwen an, epi m ap peze sou ti flèch sa pou m save li. Ok, m save li. Epi si m vle ekri tèks toujou, m ap just peze sou ti sin plis lan. La, epi m ap aktive, vale mesaj m vle. M ekri mesaj mwen, m tou kite la. Nenpòt lè moun ekri m, m just peze chif mwen, epi mesaj la ap tou moute. Apre sa, m ap voye l ale. La, ou poko janm ka ekri toujou. Wè sou, kounye a la pou aktive aplikasyon an, ou just peze sou ti tonton sa. Antre sou ti tonton an, epi w ap desann anba nèt. Lè w rive, w ap antre nan Typing Hero. Pa m nan tou aktive. W ap jwenn pa w la dezaktive, epi w ap just aktive l, epi lè w fin aktive l, nan paramèt lan, epi w ap ka ekri nenpòt jan w vle. Bon, si toutfwa w te deja renmen ide a ankò, pa bliye pataje videyo a. Ban m yon ti like, silteplè. Mèsi anpil.